Fanatik Koze Mizik Mwen yo, yon gwo salitasyon pou nou chak nan lè sa a k ap gade Koze Mizik. Non pa m se Rosenico Philippot. Si se pou la premyè fwa ke ou tonbe sou chèn sa, m rele Rosenico. Si w poko abòne tou, mwen envite w fè sa kounye a menm, m panse ke l ap enterese w. E nou di chak moun mèsi nan dènye moman sa yo, nouvo abòne nou yo. Konprann, fò nou ta wè kòman ansyen abòne yo, yo kontan paske nou vin fè pati de fanmiy lan. Mwen kontan ke nou la ansanm avèk Koze Mizik. E jodi a ankò, se yon lòt gran jou pou Koze Mizik. Alò, se pa fèt Koze Mizik non, men jodi a se anivèsè Osenico Philippot. M pa vle di jodi a se te, paske jodi a li poko fini. Ok, jodi a se anivèsè mwen, e ke pi bèl kado e pi gwo kado ou ka fè m jodi a la, se abòne nan chanèl Koze Mizik la. Kòman w ap abòne? W ap gade, pandan w ap gade m la, epi w ap tcheke, w ap wè yon ti kote tou nwa, oubyen li ka wouj tou, ou klike sou li, epi ou deja abòne. Bon, si tout fwa ou vle resevwa notifikasyon yo, ok, lè w fin klike sou s'abonner oubyen subscribe, ou klike sou ti klòch la, epi l ap ba w yon ti klòch ki gen 2 ti zòrèy. Konprann? 2 ti zòrèy chouchòl. Epi ou deja bon, w ap ka resevwa tout videyo yo. Yon lòt kado ke w ap ka fè m ankò, w ap pataje videyo sa. W ap pataje videyo sa bay plizyè moun ke w konnen k ap apresye travay sa. W ap kite kòmantè anba videyo a, si tout fwa gon bagay ou ta renmen ke m pale de li, oubyen yon bagay ou wè m ta dwe di m pa di, se pa pwoblèm pou kite yon kòmantè. Ok? W ap pataje videyo a, w ap gade videyo a, epi w ap like videyo a e w ap abòne si tout fwa ou pa t ankò fè sa. Moun pa abòne 2 fwa non, ou abòne yon sèl fwa. Mwen di nou mèsi paske n ap fè sa. E depi maten la, m gen mesye dam ti bouko boy dantan yo ki vrèman ap fè kè m kontan, konprann, ansanm avèk bèl pawòl, pawòl de benediksyon ke y ap pataje a mwen menm, zanmi m yo, fanmi m, tout moun nèt, yo fè kè m kontan avèk pawòl de benediksyon e m pataje benediksyon sa yo a yo menm tou. Mèsi anpil, fèt la ap kontinye pandan tout semèn nan, kontinye ban m kado. Ki kado n ap ban m? Abòne sou chanèl la si tout fwa ou poko abòne. Pataje videyo sa ba 10 moun. Chak moun ki gade videyo sa, pataje li ba 10 moun. Ok, nou te pwomèt ou pandan semèn nan pou ke nou te kapab pale un peu de expression de louange. Nou te gen anviwon 6 ou 7 ekspresyon de louange ke nou te anonse ke nou te gen pou nou te pale pou ou menm. Alò, ekspresyon de louange yo, se pa mizik yo ye, ok? Gen mizik nan yo tou, alò, men se pa mizik yo ye. Alò, pou nou pa di m konsa ke m ap pale de koze mizik, epi kounye a la menm vini m ap pale de ekspresyon de louange. Bon, mesye sa se pastè ye oubyen predikatè? Non. Paske moun yo k ap dirije a, moun yo k ap chante, salmis yo, yo konn itilize ekspresyon sa yo, ok? M ap kenbe nou la, se jis pou m kapab fè nou abitye ansanm avèk mo sa yo oubyen ekspresyon sa yo. M ap di sa chak fwa m ap vini ansanm avèk yon videyo pou nou aprann sa. Ke mizik pa vle di adorasyon, mizik pa vle di louwanj, ok? Moun k ap di, ok, n ap pral adore. Lè moun nan di n ap pral adore, toutan li poko yon grenn mizisyen oubyen poko yon grenn enstriman ki la pou li adorasyon poko ka kòmanse. Bon, n ap pral loure wi, men mizisyen yo poko vini. Mizisyen yo poko vini, an nou tann mizisyen yo vini pou nou al loure. Non, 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 mil fwa non. Tankou yon tonton m te ka di sa. Mizik pa vle di adorasyon, mizik pa vle di louwanj. Ok. Nou gen 2 mo, 2 mo yo itilize. Alò gen yonn se aksyon an yo fè, se pa lefè ke w konn tande yo di. Men gen yonn li, yo toujou di li nan moman an ki gen louwanj yo. Yo di yo a wot vwa. Ok? Ki mo li ye? Se Alelouya! Alelouya! Alelouya se yon mo ki jwenn nesans li nan lang ebrayik la. Ok? Nan orijin mo sa, li divize an de. Se Alal, Alal ki vle di louwe, louwe ki vle di glorifye, ok, tankou jwa, alegrès, ok, antouzyasm, se sa Alelouya, oudimwens Alal, ok, nan sans ebrayik la, se sa y vle di. Men Ya, Ya vle di Bondye, oudimwens Ya vle di Senyè. Lè w di Alelouya, Alelouya an anglè li vle di Praise the Lord, ok. Lè n di Alelouya an fransè, louer Seigneur, ok. Gloire à Dieu, se tout sa yo. Alelouya, louwe Bondye. Se sa, ok. Louwe Bondye. Wè moun ki di, Alelouya, glwa. Ok, alelouya, glwa. Alelouya, e, kòman yo konn di bagay la ankò menm? Alelouya, e, pwisans. Alelouya, tèl bagay. Alelouya, tèl bagay. Ok, se glwa pou Bondye. Se glwa pou Bondye, epi w di glwa ankò. Oubyen louwe Bondye, epi w di louwe ankò. Se sa w di, ok? Se alelouya, glwa. Alelouya, tèl bagay. Ok? Nou di Alal vle di louwe. Alal vle di glorifye. Alal vle di alegrès. Ok? E Ya vle di Yahweh. Li vle di Yahvé, ki vle di Bondye, ki vle di Senyè. Ok? Alelouya se louwe Bondye, fè louwanj pou Bondye. Alò, kòm m pa t fè, m pa t chache tout sa yo pou nou menm, men yo pa vrèman nesesè la, men alelouya, m pa t gentan gade pou nou, alelouya, konbyen fwa li site nan Bib la. Ok? Men sèl sa m konnen, alelouya, li anviwon 24 fwa nan liv, nan Som yo, ok? Apeprè yon 6 a 7 Som ki rezime pou jwenn kenenpòt 24 fwa anviwon ou jwenn alelouya. Tankou m konnen nan Apokalips tou, ou ka jwenn alelouya nan Apokalips 19, m kwè, si memwa m pa twonpe m, Apokalips 19, m kwè n ap jwenn yon kantite fwa, ok, ke yo di alelouya. M kwè nan yon 6 oubyen 7 vèsè nan Apokalips 19, ok, ki gen alelouya. M panse gen lòt liv toujou nan Bib la ke yo di alelouya. Men m ban nou Apokalips, m ban nou Som, ki gen, Som gen anviwon 24 fwa, e m kwè Apokalips gen anviwon, nan Apokalips 19 sèlman, li gen anviwon 6 ou 7 fwa. Ok? Se sa. Ok, nou di alelouya, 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 alelouya. Se kòmsi m te kab di konsa, glwa pou Bondye, oubyen m te kab di konsa, louwe Bondye, louwe Bondye. Se sa alelouya vle di. Alò, alelouya sa, se yon ekspresyon de louwanj. Alelouya se yon ekspresyon de louwanj. Ok. Apre sa, lòt mo ki se yon ekspresyon de louwanj tou, ke nou pa, se pa yon mo vrèman nou site, men se aksyon an nou fè, ki se yada. Yada ankò se yon mo, se yon mo ebre, ok, ki vle di konsa, leve men. Leve men. Pandan ou gen dwa ap di alelouya, sètadi ou gen alal, epi ou gen yon yada ki fèt ansanm avèk li. Yada se men anlè. Men anlè. Men anlè a, li ka vle di plizyè aksyon, ok, li gen plizyè sans. Men anlè a, li ka vle di, mèsi Senyè pou sa ou fè pou mwen, mèsi, m ba w glwa, m ba w louwanj, ok. Men anlè a tou, vle di tou, Senyè ou gran, Senyè ou san parèy. Alò sa a se adorasyon. Pa bliye, adorasyon an, se pale, se di w ap di tout sa Bondye ye pou ou, tout sa Bondye ye pou limanite. Nenpòt lè w ap fè yon mizik, w ap di jan de bagay sa yo, se adorasyon sa ye. Ok? Men lè w ap di konsa, Bondye, mèsi pou sa w fè. Mèsi paske w te delivre m tèl kote, tèl landwa. Ok, sa se louwanj. Ok, e lè w di alelouya! Tankou mwen menm jodi a se anivèsè m, m ap di alelouya! Senyè, ou fè m wè, ou fè m wè jou sa, alelouya! Glwa pou ou, Senyè. Ok, se sa nou vle di. Ok, nou di yada, yada, se leve lè men. Ok, yada. Ok, lè w ap ba Bondye yon yada, se men w ou leve, ou kite men w anlè. Ou kite men w anlè, ok, ou kite men w anlè, epi w ap yada. Ok? Ok, se mo grèk la, alò se mo ebre a, se yada, men se aksyon an nou fè de preferans, ok, pou ke n kapab louwe Bondye oubyen adore Bondye. Men, pa kont, kounye a la, se ekspresyon, se yon ekspresyon de louwanj, se nan kontèks ke li ye la. Alò, se de mo sa yo ke mwen te pote pou nou jodi a, ou di mwens, de ekspresyon sa yo ke m te pote pou nou menm, ki te pale de louwanj, ok, se ekspresyon de louwanj, mi kilè pou itilize yo. Si videyo sa te fè w plezi, m ap mande w, ou kapab pataje li ba 10 moun. Pandan m ap di sa la, pataje li sou gwoup WhatsApp ou. Mande zanmi w, mande fanmi w, mande kè dadorasyon, pastè legliz ou, lòt zanmi w gen nan nenpòt sa ou te ka ye a, ok, mande yo pou yo kapab abòne kounye a la menm sou chanèl sa, paske nou vle kouvri lemond. Nou vle gen dè e dè e dè milye dabòne ki ansanm avèk nou la. Ou pa kwè nan sa a? Humm? Avan mwa fevriye a fini a, sitou fèt la poko fini, pa bliye, pi gwo kado ou ka banm, se abòne sou chanèl la, si tout fwa ou poko abòne. Moun pa abòne 2 fwa non, wap abòne yon sèl fwa. Ou fin abòne, epi wap wè koulè a chanje, mande yon moun ki ka fè sa, pou li ede w fè li, epi ou deja abòne wi. Mèsi enfiniman paske ou te pran tan pou te kapab gade videyo sa. Non pa m se Osenico Philipo e nan lòt videyo k ap vini, n a pral pale de lòt ekspresyon de louwanj yo. Mèsi e a la pwochèn!